Bonjou, bonswa. N ap envite w vin gade ansanm kòman yon sitwayen nan Wanament t ap esplike kijan bagay yo te ye, kijan yo te fè fèmen fwontyè a akòz de move trètman yo t ap bay Ayisyen yo nan Sendomeng. Lè n ap analize sa k ap pase jodi a an Repiblik Dominikèn, nou menm kominote k ap viv nan kominote Wanament la, nou pa gen lòt opsyon ke nou te kapab fè. Paske Dominiken pa gen respè pou nou. E tandiske Dominiken rive nan nivo sa a, se alèd de nou menm. Paske se nou menm ki travay pou yo. E nou plante, nou sekle, e se nou ki rekòlte ankò, e se nou menm ki retounen k al achte pwodui a nan men yo. E tandiske yo pa respekte nou. Y ap bouskile nou. Yo fè tout enjerans sou nou. Ebyen, fas a sitiyasyon sa a, nou menm k ap viv nan komin Wanament, nou di non, sa pa ka rete konsa. Paske lè n ap gade atravè rezo sosyo yo, sa k ap pase patriyòt nou yo, ebyen nou pa gen lòt opsyon ke sa a, paske Leta a pa di anyen pou nou. Ebyen se sa k fè jodi a nou oblije fèmen pòtay la, nou oblije soude pòtay la. Malgre nou konsyan ke sitiyasyon an difisil, men depi lapatri an danje, pa gen lòt opsyon, se leve kanpe pou mennen batay la. E batay sa a, se yon batay ki pwale jiskobou, se yon batay k ap mennen jiskaske Dominiken tande larezon, tande pou yo respekte konvansyon entènasyonal yo ki pale de dwa imigran yo, pou yo respekte prensip e dèzakò ki siyen. Paske lè n ap analize, Dominiken pa gen okenn respè pou lwa. Li pa gen okenn respè pou dwa moun k ap viv, pou dwa imigran k ap viv, patikilyèman Ayisyen. Ebyen, se sa k fè nou di jodi a, yo gen anpil pwoblèm, paske yo gen anpil pwodui ki kòmanse gate. Ebyen, se sa k fè nou di moun k ap viv anndan peyi a, jodi a, nou konsyan sitiyasyon an difisil, men sa ki gen yon pen, kase y ba yon lòt bout. On moun ki gen yon rejin bannann nan men w, pa pwofite okazyon pou ay fè mache nwa. Ebyen, se rantre nan yon solidarite, nan yon prensip de solidarite pou pèmèt ke nou tout kapab viv piti jan l ye. Majorite popilasyon Wanament lan pote solidarite a sa k ap fèt jodi a, paske se yon bagay ayisyen, se yon bagay patriyòt, paske konstitisyon peyi a di nan atik premye nan konstitisyon an ki pale de Ayiti se manman libète e i menm di nenpòt moun ki te an esklav nenpòt kote atravè lemond depi i pile tè peyi Dayiti i dwe lib. Ebyen nou menm kòm manman libète nou pa ka ap viv tankou.